Merci, chers amis, membres de la grande famille de Dieu. Bonjour et bon sabbat dans le Seigneur. Frères et sœurs, bon sabbat dans le nom du Seigneur. Nous sommes très contents ce matin, puisque aujourd'hui c'est la fête. Puisque aujourd'hui c'est la fête, c'est le sabbat, c'est l'anniversaire de tout l'univers, l'anniversaire de toute la création. Comme vous connaissez très bien, frères, sœurs, Dieu a créé la terre, le ciel, en combien de jours? En 6 jours. Et le 6e jour, Dieu s'est reposé. Et à chaque sabbat, il nous a convoqués pour nous capables de venir adorer lui en esprit et en vérité. Lè le pape konvoke moun, moun yo al devan le pape avèk respè e reverans. Les présidents de ce monde, lè yo konvoke minis yo, yo konvoke senatè yo, avèk anpil respè e reverans, yo al jwenn prezidan. Satan le diable également, lè li konvoke les démons, les mauvais esprits, y ale jwenn li avèk reverans. Et nous autres, en tant que créatures Bondye, enfants de Dieu, lè Bondye konvoke nou, nou dwe vini jwenn li avèk reverans. Ban m gade men moun ki gen respè pou Bondye maten an. Amen, amen. Béni soit l'Éternel. Nou salye zanmi nou yo ki ap tande nou atravè les ondes, zanmi egalman ki sou rezo sosyo yo, le groupe ambassadeur de Jésus-Christ, e Bondye kapab beni yo pandan ces 3 semèn, glwa Bondye pral manifeste. M pa ta swete w pèdi moman sa, paske Bondye pral fè gwo bagay godè. Lè levanjil ap preche, se drapo Satan k pou desann. E drapo l dwe desann pi ba, amen, pou drapo Jezi monte pi wo. E m ap imajine kòman Bondye ka fè yon kokobe leve mache. M ap imajine kòman Bondye ka fè zye yon lavèg louvri. Parce que il est dit dans sa parole, plus particulièrement dans l'évangile de Matthieu, li di nou pral preche levanjil, e levanjil nou an ap akonpanye pa des miracles. En sorte que les hommes de Dieu qui a la puissance de Dieu, lè y ap preche levanjil, lè yo parèt devan démon, se pa priye pou yo priye, se kòmande pou yo kòmande. Pou yo di démon an, au nom de Jésus, mwen chase, paske Bondye bay otorite pou sa. E l di sa nan Lik chapitre 10, amen, le verset 19, voici, alléluia, je vous ai donné le pouvoir de faire kisa? De marcher sur les serpents, amen, sur les scorpions et sur toute la puissance de l'ennemi, et rien ne pourra vous nuire. Pou démon pa nwi w, se pisans Bondye pou genyen. Ou te mèt gen tout syans, ou te mèt gen tout konesans, ou te mèt gen tout sit, Satan ka manje w. Men lè w gen pisans, dyab pa ka manje w. Amèn. E se sa pou legliz la chèche jounen jodi a. E gen yon grenn bagay ke m toujou di, si w pa pran sant Jezi ap retounen, ou gripe, tout tounen ou gripe ak peche. Paske moun k ap tann Jezi, sa k ap fèt la, sa k ap pase la, ou pa ka pa wè ke Jezi ap retounen. C'est la raison pour laquelle, frères et sœurs bien-aimés, mesdames, messieurs, chers amis, m ap priye, m ap preche, m pa gen tan pou m peche. Donk se les 3 P de tout moun ki vle sove. Kòman l di sè Lina? M ap priye, m ap preche, m pa gen tan pou m peche. Legliz la jodi a fèb. Se paske legliz la pa priye, li pa preche. Moun k ap preche pa gen tan pou yo wè afè moun. Moun k ap preche, k ap priye, pa gen tan pou yo peche. Paske yo gen travay papa yo y ap fè. Aswè a, nou gen yon pwogram trè espesyal. 9 è pou 2 zè di maten. Paske nou pral nan batay, fò nou ame nou. Tout moun ki vle vin patisipe avè nou, vini. Bondye ap fè gwo bagay. E chak 3 zè tan, nou gen de moman de priyè solid nan lokal la. Moman de priyè solid, 6 è di maten, 9 è di maten, midi, 3 zè aprè midi, 6 è di swa, 9 è di swa, minui, 3 zè di maten. Donk n ap priye. Donk se pa konesans ki preche levanjil, se lapriyè ki preche levanjil. E la rezon pou lakèl ou gen dwa wè moun nan chaje syans, lè l preche l pa di anyen, lè l preche l pale fransè, lè l preche gade li di gwo fraz, anyen l pa di, paske pa gen gras, pa gen sangtifikasyon, pa gen lapriyè. Men moun ki pa konn li a, se vre l pa gen konesans, lè l gen Kris, lè l ajenou, lè l ap konsakre, lè l gen gras anndan l, pawòl li asosye ak gras, l asosye ak konsekrasyon. Jounen jodi a, se pa konesans legliz la bezwen, legliz la bezwen konsekrasyon. Frè e sè byeneme, aprè midi a kilè nou gen pou n sòti ankò? 3 zè. Se la n ap reyini. Lapriyè ap desann pou jwenn nou. M panse ke n ap gen yon mobil ansanm nan tout zòn yo. Nou prale temwanye la grandè de Dye. E m kite madanm mwen. Sou 2 semèn ap bal 7 mwa ansent. M ta dwe bò kote l. M ta dwe la avè l. Men m konnen lè m vin fè travay Bondye, gen de zanj ki delege pou yo kapab pwoteje l. Gen de zanj ki delege pou kapab sekouri l. Se sa ki bèl lè w ap travay pou Bondye. Li 11 è 30, ban m wè si m a fini a midi. Le texte méditatif de ce matin que nous venons de lire dans Jean chapitre 15, le verset 16, il est dit, Ce n'est pas vous qui m'avez choisi, mais moi, je vous ai choisi. Et je vous ai établi, afin que vous alliez et que vous portiez du fruit, et que votre fruit demeure, afin que ce que vous demanderez au Père en mon nom, il vous le donne. Le verset 17. Ce que je vous commande, aïe aïe aïe, c'est de vous aimer les uns les autres. Le message de ce matin a pour titre : Deux choix, deux missions. Kòman mesaj la rele? Deux choix, deux missions. Notre Père bien-aimé, nous te louons, nous t'exaltons pour ta grâce et pour ton amour. En ce matin, tu as fait choix de nous pour porter ton nom, pour porter ta parole. Qu'il te plaise, ô Dieu, de nous imbiber par ta grâce, de nous imbiber par ton onction. Disparèt nou pa devan cette chaire et que toi-même tu parles à ton peuple. Nanm va beni, nanm va transfòme, nanm va geri. Qu'il en soit ainsi, au nom de Jésus. Amen. Ce n'est pas vous qui m'avez choisi, mais moi, je vous ai choisi. M pa vin pale anpil franse, men m vin di w egzakteman sa Bondye voye m di. Levanjil ki dwe preche kounye a, se sa Kris di moun di pou yo di. Se pa sa pastè a di w pou di. Se pa sa lamisyon di w pou di. Se pa sa kò pastoral la mande pou di. Men se sa Kris mande pou di. J'aime la déclaration du Maître, frères et sœurs. Ce n'est pas vous qui m'avez choisi. Èske se ou menm ki chwazi Kris? Ayayay, gen moun si se yo menm ki t ap chwazi Kris, ki te chwazi Kris, yo t ap pase lòd papa. Yo t ap fè sa yo vle, men erezman, se Kris ki chwazi. E lè Kris chwazi, li pa gade sou klas.